MGM. Freo. Woy. Sa k ap pase w konsa la menm? MGM. Grangou m grangou konsa wi. Ou pa bezwen di m freo, bagay yo rèd mwen la, m pa kache di w e lari an m pral pran la wi menn. Mezanmi. Imajine w n ap kouri sou yon semèn la n pa manje menn. A fò m fè lari an menn. Pa gen travay pou jèn yo menn. MGM, pa gen travay. Timoun ap soufri, granmoun ap soufri. So, m ap oblije pran lari an, m pa konn si w p ap fè l tou freo, e lari an pou n fè, pa gen de chwa non. MGM, m gen yon fèblès la, m p ap kapab non. Enben freo, mwen m ap oblije fè lari an, sa m jwenn m a pote pou ou. Ok freo, ou mèt ale. Paske ou konnen fòk nou manje, nou pa ka fè tout tan sa yo pou n pa manje, si n pa manje n ap mouri freo. M ap oblije fè lari an tout jan. Ou mèt ale. Enben, pran kè pou kan m vini menm, menm lè m pa konnen sa m pral jwenn, m pran lari an. Ok MGM. Enben pa gen pwoblèm non freo. M ap fè yon ti kouche la wi. Enben kouche non m ap vini. Ou mèt ale. Woy. Pa bliye fèmen pòt la non woy. Enben ban m rale l pou ou. Woy. Depi aprè m ap mache, m pa ka wè. E jodi a mwen te rankontre avè w. Oh! Te gen de ti mesye la, e pa m pa wè yo. Kote konplike? M pa wè yo, yo toujou chita la. Emi ban m al gade pou m wè, paske m wè pòt la. MGM! Avanse piti. Oh! Konplike! Konplike? Konplike! Li genlè mouri. Konplike! Hey! Konplike! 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 Mezanmi Bondye! Konplike! Mezanmi! Men sa m ta fè la menm? Sa m ta fè? Pa gen dra ban m kouvri. Konplike. Mesye sa yo tèlman renmen bay blag. Mesye, sa l genyen? Sa l genyen? Li pa t malad. Sa l genyen? Li pa t malad. Sa l genyen? Sa l genyen? Oh Bondye. Mezanmi gade yon doulè. Gade yon doulè k pap janm sispann. Mezanmi, manman pitit mare vant. Manman pitit mare vant. Mezanmi. Oh, medam, sa gen la? Konplike mouri. Sa pa frè NGM nan? Wi. Oh oh, sa misye te genyen? Mwen pa konnen, pa konnen. Oh oh, misye mouri. Ah men, m te wè NGM lòt bò a la, m al pase bay misye nouvèl la. Ebyen ok, fè rapid, m ap tann ou. Ok, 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 m ap tann ou. Piga e la fik touye Konplike non an. Ti mesye sa yo toujou chita la y ap plenyen la. Piga e la fik touye yo non. NGM, ak gen la men. Monchè, yon bagay ki pase la men. M pa ka di w pou al wè pou kont ou pa gon bagay ki pase. E piti an m te kite lakay la sa gen. Wi, gon bagay ki pase lakay ou a la men. Monchè, al gade pou kont ou a. Monchè, m kite misye lakay la la, m te di m pral gade sa m jwenn nan lari a pou m pot pou li paske bagay yo rèd pou nou depi semèn anwo menn. Sa fè m mal men al gade pou paske m pa gen kè m bay, m pa gen kè m. Mezanmi! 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 Sa gen la? Sa ki fin sou lèl. Sa k ap pase la menm? Sa l genyen? Sa li genyen? Pandan m ap pase la m wè pòt fèmen. M di bon nou chita, m wè nou chita la, m wè nou pa wè nou, m di bon al gade anndan. Freo! Konplike mouri. Konplike! Ou di m la, m ta pèdi frè m nan konsa la. Freo! Freo. Mezanmi! Mezanmi! Hey, pou grangou ta tiye frè m nan la. Hey, apèn m sot pase lari an la, m jwenn yon moun m te ka fè pou manje. Pou grangou ta tiye frè m nan la. Ah. Mezanmi! Grangou m grangou konsa wi. Ou pa bezwen di m freo, bagay yo rèd mwen la, m pa kache di w e lari. Jim, m gen yon fèblès la, m pap kapab non. Enben freo, mwen m ap oblije fè lari an, sa m jwenn m a pote pou ou. Men sa n ap fè menm? Nou pral mete l nan mòg? Sa n ap fè pou li? Nou mèt pe. Sa m ap fè, m ap rele, m ap rele, m ap rele lòt moun yo, moun ki lòt bò yo pou m konnen sa n ap fè paske li gentan mouri deja. Menm ke pou sa ke l mouri a li grav, n ap kenbe sa antre nou. Ban m eseye rele moun yo pou m fè konnen, pou m ka konn sa pou m fè. Doulè yo rèd wi. Alo? Alo tonton? Monchè tonton m pa ka di w sa k ap pase a la. Tèlman bagay yo rèd menm pale m pa ka pale. Mezanmi, mezanmi. Monchè, m pèdi sèl grenn frè m nan wi. M pèdi sèl grenn frè m nan. Monchè tonton, eseye kòmanse mobilize lòt moun yo pou kapab di m sa pou m fè. Paske de pye m mare e m nan yon soufrans ki san fen la. Ebyen, kisa pou m fè? E konbyen w ap ka voye? W ap voye 10,000 dola annatandan pou m ka mete l nan mòg. Apre sa, w a fè rès swivi yo. Ebyen, ebyen pa gen pwoblèm non. M ap jere sa jan w di m nan. Apre sa, n a repale tonton. Kisa? 10,000 dola! Ou mèt ban m 10,000 dola, mòg la. Pandan e la fenk touye m nan. Epi m te nan grangou. Hein? Oh oh! An Ayiti k bagay la konsa wi. Toutan w ap viv la ou grangou, yo pa janm wè pou yo voye ameriken ba ou. Se kou ou mouri a yo mande w pou mete w nan mòg. MGM! Oh oh, awa kouri! E frè w la wi! Zonbi an oubyen? Oh oh! Pa fè sa! Konplike wi! Konplike wi! Konplike? Wi! Leve w leve? Wi, leve m leve m, m pa t mouri non. Sa w di m la? Oh oh! Feblès wi! Feblès kiyè wi! A verite, epi m gentan voye nouvèl bri lanmò ale la wi. Oh oh! Ou mèt kite yo voye Ameriken an vini. Sa w di m la frero? Ebyen, si kòb la vini ou konnen m ap pran plis pase w. Zafè k te gade. Mèt pran plis? Wi. Lafen p ap touye m ankò. Ou mèt pote yon mesaj pou yo wi. Ebyen, kòm Ayiti tout moun konn kòman sistèm nan ye, yo plis mobilize nan lanmò yon moun ke yo mobilize nan pwoblèm ni, ni lan grangou l. Sa koz anpil moun mouri, se lan lanmò yo gagòt manje ap fèt, lajan ap depanse pa pil, men lè moun nan t ap viv, pa t janm gon mobilizasyon pou sa, pou yo sipòte l d'une façon pou l pa mouri mò, mò sa l pa ta dwe mouri. Wi oh oh, w ap pale wi. Kòm kounya nou tout wè l, ann eseye mobilize plis lan vivan yon moun, lan pwoblèm yon moun, lan grangou yon moun, olye nou mobilize nan lanmò l. Mesaj a la nasyon. Fason pou n metrize nan street la may nou frè. Pandan se tan n ap fè rezèv pou zòt ka ba nou chèf. Sa se yon kwa stil n ap pote tout sa k yo di nou k fè l. Depi w s on jèn kounya w antò lan zòn nou tout sa k fèt. Pou koupab nou pèdi vi nou kòmsi n pa dwe viv nou.